Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Lick Nation nan. Tankou m toujou di nou, se tout yon plezi pou mwen pou m vin pataje kèk bon trik, kèk bon videyo ki enteresan, k ap ede nou jere pwòp tèt nou. Ok, mezanmi, YouTube pral siprime anpil, anpil chanèl, ok. YouTube pral siprime anpil, anpil chanèl. Nou pral esplike nou ki sa k fè YouTube pral siprime chanèl yo. Ok, e n ap swiv videyo a avè m tou, kisa pou nou fè pou YouTube pa siprime chanèl ou a. Ok, mezanmi, depi w ap lage yon videyo, ou pa idantifye videyo a pou di videyo sa, li se pou timoun, li se pou granmoun. Depi w kite se YouTube ki pran yon desizyon, tankou si videyo a pou granmoun, li voye videyo a nan paj lis granmoun yo. So, YouTube ap siprime chanèl ou a depi w pa gentan idantifye pa avan pou di videyo sa se pou granmoun. Si videyo a se pou timoun tou, ou pa bezwen pase yon kwa sou videyo a pou di videyo sa pa pou timoun. Ok, sou menm YouTube la, ou ka idantifye pou di videyo sa, si l pou timoun avèk si l pa pou granmoun. Depi w idantifye videyo a, ou di videyo a pa pou timoun. Ok, depi w fin lage videyo a, ou idantifye l, ou di videyo sa pa pou timoun. YouTube gentan konnen men ki kote l ap voye videyo sa. Ok, ou pa menm bezwen fè yon kwa wouj sou videyo a pou di videyo sa pa pou timoun, depi w pa gen 18 an ou pa bezwen gade l, non, ou pa bezwen fè sa. Ok, m pral montre w ki kote pou al idantifye videyo lè w lage l sou chanèl ou, pou di videyo sa, tout moun gen dwa gade l, ok. Osinon di videyo sa pou granmoun, oubyen di videyo sa pou timoun. Ok, e m ap pran yon ti poz, m ap tounen talè pou m montre nou kijan pou nou fè l. Ok, e touswit nou antre nan videyo a mezanmi. M pot videyo a pou nou. M pral montre nou kijan pou idantifye videyo la pou di wi videyo sa se pou timoun, oubyen non videyo sa pa pou timoun. Ok, touswit m ap antre nan videyo a avè nou byen dwat. Ok, ou menm w ap bezwen YouTube Studio a sou telefòn ou. Ok, ou prale sou YouTube Studio a la. W ap peze YouTube Studio. Ok, w ap peze YouTube Studio. Lè YouTube Studio la fin ouvè konsa la, ok, kisa w ap fè ou menm? Kounye a kisa w bezwen w ap fè ou menm? Videyo ou fin lage sou YouTube la, ou pral idantifye l. Si l se pou timoun, si l se pou granmoun nan, men ki kote ou prale. Tankou w ap seleksyone videyo sa la. Tankou mwen se videyo sa, mwen bezwen di videyo sa pa pou timoun oubyen li pou tout moun, tout moun gen dwa gad videyo a. M ap peze dwèt mwen sou videyo a la. Ok, lè m fin peze dwèt mwen sou ti videyo a la, n ap wè ti sin kreyon an ki anlè a la, ti sin kreyon an. Mezanmi, swiv ti flèch la, w ap wè ti sin kreyon an la, w ap peze sou ti sin kreyon an. Ok, la li mache. Epi w ap desann anba la. W ap desann anba la, ou prale nan seleksyone odistans la la. Ok, w ap peze sou li. Ok, lè w rive la, ou pa bezwen fè anyen ankò. Lè w rive la, men kisa w pral fè. W ap wè la make aucune sélection. Ki vle di m pa seleksyone anyen. Ok, ebyen kisa w ap fè ou menm? W ap peze sou li. W ap peze sou li kote w wè ti flèch la ye a, w ap peze sou li. Ok, w ap peze sou li. Ou wè la kisa l di w la? Premye a la li di w, si videyo a pou timoun, w ap peze premye a la, ou di wi videyo a pou timoun. Ou pa bezwen fè okenn kwa wouj tankou pou al make, pou al di videyo sa pa pou timoun non. Depi w mete l la, YouTube gentan konnen ki kote l ap voye videyo sa, pou timoun pa jwenn videyo a. Ok, si videyo a se pa pou timoun li ye, w ap peze dezyèm nan la. Wè, non, videyo sa pa pou timoun. Ok, ou pa bezwen fè anyen ankò, ou p ap nan pwoblèm avèk YouTube, chanèl ou a ap rete la jous lè ou pa kapab ankò. Ok, so, se de kote ou ka fè sa. Si ou ta rive la, ou pa jwenn li nan pa w la. Ok, men ki kote ou prale ou menm? So, nan dezyèm nan. Ok, w ap pran anba la, mwen menm, pa m nan la, m te gentan ilimite l. M di videyo m nan ilimite. Ki vle di tout moun gen dwa gade l. Ok, ou prale la ankò, nan dezyèm nan la. W ap wè la, li di w wi limiter la diffusion. Kòmsi w ap di si videyo la pou timoun oubyen si l pou granmoun. Si l se pou timoun, w ap annik mete l sou wi, la videyo la, ou pa nan anyen ankò. Ok, si videyo a. Si w pa ilimite videyo la, tankou pou di videyo sa, timoun pa ka gade l, tout moun pa ka gade l, Depi tout moun gentan gad videyo la, w ap kite l sou dezyèm nan la. Ok. Mezanmi, so, si w renmen videyo a m pot pou ou a, pa neglije ban m yon like e pa neglije pataje videyo m yo pou w ka ankouraje nou pote plis videyo pou ou. Baww!